e bonswa, sa pral depann de lè ke n ap gade videyo sa. Jodi a m vin avèk yon ti videyo pou nou ki trè senp, ki pa konplike. Fason ke l pa konplike, se pandan ke se yon videyo ke w pral konprann rapidman. Ou poko TikTok, pa vre? Ou wè ke ou pa ka fè views, ou pa ka fè like, ou pa ka fè abòne. Repons lan kisa li ye? E nou gen dwa pa konnen sa. Ou ta anvi fè kòb avèk ti paj TikTok ou an, ou pa ka fè sa ke m di w la. Ebyen, pwoblèm nan se avèk moun ke w ap abòne yo menm, se yo menm ki koz sa. Ou ta renmen konn kijan pou w rezoud sa? Ret gad videyo sa jiska lafen. Nou pral pote li pou ou byen rapid. Menm tan tou, m ap toujou ase di nou sa, ke mwen gen yon gwoup WhatsApp ke m fè, e kote ke m ap enfòme nou pa rapò de montaj videyo, kijan ke pou nou kreye pwòp ti aktivite pa nou sou telefòn Android nou e sou laptop nou. Gwoup WhatsApp sa, li egziste, li pa pou tout tip de moun. Li espesyalman pou moun ki ap swiv mwen yo, so pou m ka lage tutoriel yo pou nou andan gwoup yo, pou m ka ban nou plis enfòmasyon. E nenpòt sa ke nou mande m tou, mwen prè pou m reponn a nou tout nan gwoup la. So, ou ta anvi entegre? Ekri nan nimewo sa, 829 357 54 61. Se sou nimewo sa w ap ka jwenn nou. Ou rele nou, ou ekri nou, nou la, nou disponib. So guys, ann ale ansanm avèk mwen pou n al enjoy ti videyo sa. Bye! Ok. Kounye a la nou gentan anndan ekran telefòn nou an la. Sa ke n ap gen pou n fè, nou pral bezwen aplikasyon TikTok la byen rapid. N ap klike nan aplikasyon TikTok lan. Ok, n ap poz li pou pa fè bri. N ap ale nan pwofil. Ok, lè n rive nan pwofil lan la, jan n ap byen konstate l la, e kote ki make abòne e an, se kote ke moun ki ou abòne yo. Kote ki make abòne, se kote moun ki abòne w yo. Ok. La sa ke w ap gen pou fè, w ap klike nan kote moun ki abòne yo lan mitan. Ok. Nou pral chache tout moun ki make tiktokè yo. Tout moun ki make tiktokè yo. Ann al fè ansanm avè m byen rapid. Si n ap fè rechèch konsa, n ap chache, n ap moute. Tou fè sa nan kont ou an byen rapid paske m panse se yonn nan meyè fason w ap jwenn yon soulajman avèk pwoblèm sa. Ebyen men li. Moun sa a make tiktokè. Li make tiktokè. Sa vle di ke moun sa li zanmi m, li make tiktokè, men se gentan bloke li tounen tiktokè. Depi moun nan te gentan bloke sou tiktok, tou moute jòk tiktokè. Sa vle di ke moun sa li ka pèmèt ke ou pa ka vanse, ou pa ka fè anyen. Ou pap ka fè views, ou pap ka fè like, ou pap ka fè comment, ou pa ka fè anyen. Sa ke m ap konseye w pou fè pou moun sa la byen rapid, se dezabone avè l byen rapid. Mwen li te zanman m, m tou mete, m tou dezabone, kounye a l make abonne-toi en retour. Mwen m pap abone l menm. So, m ap tou ba l nan 3 ti pwen sa yo la, epi m ba l supprimer cet abonné. La ke nou gentan fin siprime sa ke m di nou an. Mwen m pat gen anpil, mwen te gentan fè netwayaj pa m nan. M ap konseye w ou menm fè pa w la tou si w poko te fè sa. Paske se sa ki pèmèt ke kont TikTok ou an pa ka fè views, li pa ka fè like. Tout moun wè, m konseye w kounye a al fè sa pou wè. Ke w ap jwenn yon pakèt nan sa ke m di w lan. E lè w fin fè l nan pati moun ki abone w yo, fè l nan pati moun ke ou abone yo. Ou ale la, w al nan pati moun ke ou te abone yo, w ap fè rechèch pou wè si l pa make, si pa gen moun ki make tiktokè. Depi w wè yo make tiktokè, jan m te di nou, tou dezabone kòm zanmi epi tou elimine yo. Epi se konsa ke tout bagay ap soti byen pou ou menm avèk kont TikTok ou an. Ebyen, mèsi dèske w t ap gade videyo sa. So, mwen di nou mèsi paske nou te pran tan nou pou nou t ap gade videyo sa. Se pa bliye pandan ke nou fin gade l la, envite plis zanmi nou abone avèk chanèl la. Se youn nan meyè fason ke w ap kapab sipòte nou nan travay la. So guys, mwen renmen nou anpil. Kontinye fè travay yo, mwen ap kontinye fè travay pa m. Bye bye, à la prochaine. N ap wè nan lòt videyo ankò sou menm chanèl sa ki se I Lakay I. Si w bliye non m, ou ka rele m Black. Ayy.